Poukisa yo ye? Èske yo chita la? M pa janm wè yo. Men eseye rele yo m wè. Mwen rele yo m pa ka jwenn yo. Telefòn yo genlè fèmen. Kouz, kòman ye la kòkòt? Kòman ye? Dat m ap rele w, m pa ka jwenn ou. M panse ou pa vle pran telefòn nan wi. Men m chita la lontan m ap tann ou. Kote w ye la? Ah, fè rapid. Paske m la lontan. M gen plis ke inèdtan chita la. Fè rapid, fè rapid, m ap tann ou. M pa konn sa m fè non pitit. An telefòn nan ap sone. Mezanmi, men moun k ap rele. Kouzin. M anfòm wi bebe, e ou menm? Ya. Mwen nan wout wi m ap vini. Ki koulè rad ki sou ou? Ah ok. Ki kote w ye dirèkteman? Sa k palke w la? Di m li an kreyòl men. Alo? Alo? Minit li fini. Ban m yon minit sou ou non. M pa gen minit cheri, m pa gen. M pa gen minit. E sa n ap fè Madou? Ah, nou deja nan lo la papa. Nou Kongo, nou peyi zanmi, nou pa gen kòb, nou pa gen minit sou telefòn nou. Menm tan ou pa bay moun pou moun fè anyen lakay la, zanmi, zanmi, zanmi non. Non, e pa sa cheri, bon fò m rankontre l. Ah men n ap tcheke yon lòt moun. N ap gade pou pi devan pou wè si. Kote nou pa jwenn moun la? Nou pa jwenn moun non. Bon koze mesye. Ou serye? Ou pa konn si yo pati anlè an. Bon, sa m ta fè nan pitit? Ketou, bon mesi. Bon. Ay, Bondye sove m. M pa konn ki nasyonalite m men sa. Men non. Ayisyen pa renmen pale kreyòl non. Buenas tardes. Buenas tardes. What? Se sa n t ap chache. Kòman what la? I don't understand. Mesye ayisyen nou ye. Oh oh. Sa sa? Bon se ayisyen nou ye, poukisa nou oblije pale espanyòl la? E ou menm ou se ayisyen, poukisa ou pale anglè? Non, mwen menm mwen wè nou pale, mwen wè nou sanble dominiken. Oh non, nou pa dominiken, nou ayisyen. Ah, nou pa dominiken? Ayisyen nou ye. Anben, nou ka pale mezanmi. Kòman ou ye? M pa pi mal non. Eskize, ou pou etònman an. Nou ka pale. Pa gen pwoblèm. Ok, silvouplè, yon sèvis m ap mande w wi. Mwen apèn monte isi. Men m ap rele yon kouzin mwen, m pa ka jwenn li. Minit mwen fini. Silvouplè, w ka rann mwen sèvis, fè m kado yon minit telefòn, silvouplè? M kapab di w, mwen fèk antre nan peyi an, menm yon jou m poko gen. Pou ta di m ta ba w minit. Sa m konnen. Digicel pa sèvi isi. Ki Digicel mesye sa ap pale? Sa fè m vin kanpe la, mwen m kanpe la, m pa konn si pou m monte, si pou m desann. Epi sa w fè nan lari a? E m tande yo pale m de imigrasyon, imigrasyon, danje isi. Epi imigrasyon, imigrasyon, epi w ap pwomennen konsa. Ou pa sanble a moun ki ka pale anglè non. Gad figi nèg la ou menm. Ou kwè nan pye tè Ayiti yo. Ah, mesye men sa k pase lè w rive nan yon peyi ou poko pa gen moun ki pou mache avè w, rete anndan lakay ou trankil, ou manje, ou bwè, ou kouche, ou dòmi, ok? Se sèl ti konsèy sa m ka ba ou, se sèl konsèy sa m ka ba ou. Paske ou monte nan yon peyi ou ilegal, ou monte ou pa gen telefòn sou ou, ou kongo, ou pa konn zòn nan, ou pran pwomennen konsa. Bon, mwen, donk mwen medam yo imilye mesye. E pa pou imilye cheri, men se, il faut dire ce qu'il faut dire, c'est la vérité. Ale. Mwen prale. Ou pa sonje mizik Micky di a, m ap mache tankou egare la. Se pi rèd la, ta gon liv vyann sou li. Bon, sa n ap fè ou menm? M ap kontinye mande, m ap chache. Paske se pou sa m chache. Moun nan mwen ba Dominikèn wi m ye. Dominikèn, mwen m pa pral pran desepsyon non frè m, m pa pral pran desepsyon. Ann ale, Genlè jan mwen pati anlè sa la, genlè yon plas wi li ye mami. Anlè a genlè yon plas li ye vre wi, bwè chèz bagay sa yo. Ann al gade pou n wè. Nou pral gade pou n wè Ketou. Ebyen ann ale cheri, sa pou n fè? Non men nou deyò deyò nèt wi. Sa di wi men. Ay ay ay. Yon bras lan menm la, bon, grangou depi maten m pa pran anyen. Pa pran anyen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Menm sa bouch mwen m santi. Waw. Pa pran anyen menm, m pa konn sa m ap fè la non, bagay yo di la. Kay yon moun la, bagay sa m te met may mwen, m te jere may mwen sou li la. M pa konnen, m pa ka fè anyen non. Swiv mwen, pran ti tan mwen la. Mare yon moun la, met may mwen la. Se chita la, ou kwè se pa panyòl oubyen ayisyen? Malonèt la cheri, e bezwen nou bezwen wi. Sa pral depan de kòman ou rive sou moun nan. Si ou rive sou moun nan avèk sajès, w ap konprann wi, e lòm nan ye madanm. Ou bliye Kety, mwen pou kòman jan dominiken vòlè. Bon se dominiken ye la ou menm. Ah e pa tout, nou pa ka ap jistifye konsa non. Oh, nenpòt nan nou menm ka pale. Ou al poze kesyon, mwen menm m ta pral pale mwen konsa. E yè m vini wi. E yè m vini. Ebyen kisa pou m fè cheri? Fò nou pale a mesye a. Bezwen nou bezwen, depi bezwen. Dime, dime, ¿qué es lo que? Tranquila, mesye. ¿De qué tú me estás hablando? ¿Qué es lo que? Dime a ver, ¿qué te necesitas? Pale avè m. Ou pa ka fin pale avèk li. Mesye, yo no hablo mucho. Yo no hablo mucho. Yo también, pero yo escucho un poco de su lengua, dime. Quiero un número minuto, minuto. Piti gason, ou pale kreyòl. Ou pale kreyòl. Mesye a pale kreyòl. Nou di m non, m ap. Ou hablar un chin kreyòl, kreyòl. Non, non, ya, ya, ya. E wè m ta pran kote nou te ye, ayisyen nou ye, nou mèt pale, m ap tande. Pa kite m ap respire espanyòl non, konsa. Misye menm, li sanble avèk ti dominiken. Li sou fèt, freo. Ou kite m gaspiye espanyòl mwen konsa. Mesye, silvouplè, yon sèvis m ap mande w, wi. Mesye. E manmi w. Yon bèl manmi. Yeah. Ou pale non, kòman m ka ede w? Yon sèvis m ap mande w sou koze ki te wè nan bèl manmi. Oh oh. Bon, si moun nan bèl. E mwen m pa bèl? Non, mwen talè m te sezi m te panse Dominiken kounya mwen kite. Talè, li pa t menm vle wè kouman l kontan, li pa t menm vle adrese w menm non. Mesye, silvouplè, yon sèvis m ap mande w wi. M felisite w wi pou sajès ou. Non, nou pa gen, nou pa gen. M gen anpil tan isi, bagay sa yo. Ou konnen, m panse Dominiken, menm m pa Dominiken vre. Anpil tan isi la. Felisite w vrèman fre, ou vrèman bèl. Nou pale de bèl nou ke tou. Non, mwen menm bon ti gason. Di m pa menm ka ede. M pa menm jis wè nan sa w ap di la. Li gentan nan bèl. Ah bon, bon Dye. E jis Li gentan nan bèl. Bon koze, mesye. Di m non, di m non, di m non, di m non. Mesye, yon kouzin mwen gen k ap tann mwen yon kote. M kòmanse pale ansanm avèk li. M kòmanse pale ansanm avèk li, minit yo fini. M pa konn kòman w ka ede m. Èske l ba w, èske l ba w adrès tout sa pou kòman w ka rive? Monchè, m konn isi, gen bagay m pa konnen. Bon, talè mwen pa monte nan lòt la, e pa paske m konnen sa m te gen Ayiti yo. Li te ba nou non kote a. Tankou Ayiti, m tande yo di plas lè moun al chita. Non, nan plas sa. Parkeo. Ok, e konsa l te di. E petèt li ka bagay. Ah, ok, m ka fè yon bagay pou ou, m ka fè yon bagay pou ou. Ki konpayi? Ah, m pa sonje bagay konpayi li la ou bida. Bravo, konsa. E yo pa di Lila, yo di Viva. Ah, Viva. Epi yo di Claro, pa Clara. Mèsi, m pa t konnen. Claro, Claro, non, la. E Batis la menm? E atis. E atis lan nou gen? Batis, wi, Batis la, Batis la. Ah, eskize m, se Digicel. Mwen se Digicel, Natcom. Se gen pwoblèm. Ah, men, pa nan nan pwoblèm. Ah, men, mèsi. Ah, w ap ri. La se mwen se mwen pa ka lè mwen sa. Kòman m ka ede nou? Mwen renmen li, mwen mete eklè a pou mesye. E Batis la pa la e. Yo pa di Batis la, madam. E pa Batis. Atis. Kòman l atis? Atis. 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 Oh Jezi, gad mizè moun non, moun pa pale yon lang, mesye. Yo pa di Lila. Mesye yo sou fawouch avèk nou, mesye. Ayisyen pou Ayisyen, men pa konsa pou blaze non. Cheri. Men non. Ebyen, ok, m ap wè si m te ka mande prete pou nou. Ah? Tout sa. Ki bagay sa isit tou? Ah, monchè, menm jan nou fè an Ayiti, nou ka prete nan Digicel oubyen Natcom oubyen tout sa, isi nou ka fè menm jan. Ah, ok. Ah, men degaje, mesye. Jan sa, nou gade bèl bagay, bèl bagay flè. Ah, mesye, si w te fè sa pou nou, m t ap di w mèsi anpil, wi. Pa gen pwoblèm. Non, m ap ba nou, m ap ba nou, m ap ba nou plezi. Aprè sa, n a pase nou zanmi an, m ap ka pale avèk nou. Tout sa, wè sa. Ya, li pale espanyòl byen, wi. L ap eksplike w zòn yo byen, epi w ap ka di nou ki kote pou nou fè. Se tou, la gen bèl ti pye bwa, rara, bèl ti flè. Ayiti, kòman yo rele sa ankò? Pa m konnen. M pa konn anyen, non, men. A vle di. Kòman moun yo trankil la, se Ayiti la, nou ap ka trankil konsa. Gen anpil tan an Ayiti. Anpil moun la. Gade kòman, gade kòman moun yo chita la, yo pran poz yo. Ayiti menm, menm se pou y ap. Si nou te kontre zanmi an, nou t ap bon anpil paske ou konnen. Mesye a m pa. Kot mesye a? Mesye a bon sou nou te tou. Mesye a bon sou nou. Mesye a bon sou nou. Kote l fè la? Ay, non, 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 non. M pa kwè Ayisyen ta mechan nan eta sa non. M ta swete, ann ale, ann al gade pou nou wè kote l fè. Mezanmi te tou, mezanmi te tou. Oh. Oh, ou menm ki fè m pèdi telefòn nan. Epa, kòman mwen menm ki fè pèdi telefòn nan? Mwen m pa gen minit sou telefòn pa m nan tout pou m ta sone paw la. Kòman mwen menm ki fè w pèdi telefòn nan? Kòman mwen ki fè w pèdi telefòn nan? Kòman? Nan soumoun ou. Kite m teke mwen tande. Nan soumoun ou Ketou. Nan soumoun ou. Ou anlè twòp. E talè, nan rèv oubyen m pa konprann. Antoulèka. Kounya la n ap pale avèk ou, m pran isit a mechan nan eta sa. E konnen w pa konn ayisyen. Ou pa tande lè li al san pile tè Sendomeng, fè San Domingo, li bagay. San Domingo de yon tè cho li ye, tout moun antre nan vòlò. Bon, vin chaje vètman la non. Tout moun nan vòlò, depi San Domingo ye, tout moun nan vòlò. Bon, vin chaje vètman la. Kounya kote m pral jwenn kòb m achte lòt telefòn? Wa degaje w. Ou sou moun twòp. Demen Messi, demen Messi ap di m konsa o bèl ti mal, bèl ti manmi, bèl ti manmi. M te gentan estomake poutèt sa. Kòman m te estomake a? Pou kò w. Madou! Kache l kache la. Bon, m swiv bagay, m konn gen bagay m pa konnen. Minit, minit, minit. Fanm sa pa ka fè yon minit san telefòn, yon minit san pa pale nan telefòn. M pa nan radòt sa. Ki kote m pral tann ou la? Ou sou moun twòp, ou sou moun twòp. Sa fè mwen m vin p mache ansanm avè w, ou sou moun twòp. Ki bò? Li la. Ki kote? Sa l ap di la li menm? Ann al moutre nou kèk bagay l ap moutre nou, nou pa tande. Sa nou al fè tire, al fè tire pitit la non. Al tire l la. Oh mezanmi, apa ti pitit la kouri nan menm Jezi. Sa l ap fè la? Oh, oh non! Men telefòn nan! Kote la, kote la? Mesye, gad. Kote w Ayisyen? menm, mesye. E pa ou menm k ap fè moun konfyans. Mèsi, mesye. Epi sa k ta di sa, yon bon gason. Ou te wè lè l desann nan? Ou te wè lè l desann la? Ap di. Ou mesye, ou Ayisyen, ou ta konnen, ou ta konnen ou jwenn avèk ou pa konn anyen nan yon peyi. Epi. Se di ke yo menm ankò k ap abize w. Ou konn nasyon mechan, mesye, la plupart de yo. Antoulèka, la sa pa m ankò. Non, mèsi, mèsi, mèsi. Menm fò m pa kite pitit mwen mache nan lari non. Manman, nou pa konn mache, nou pa konn kite l pou kont li. Nou nan konsèy pou mache. Nou pa jwenn kouzin nan lè. Gen pwoblèm, mesye.